Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou nou defann enterè goud la. Jodi a se premye me 2019, nou salye tout moun, tout sipòtè nou yo. Tout sipòtè òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen yo, nou di w mèsi dèske w te pran tan w gade videyo sou pwojè Tounen Lakay la. Se te 215 rezon nou t ap mete sou rezo sosyo yo pou nou ankouraje konpatriyòt ayisyen nou yo k ap viv nan peyi blan yo pou retounen lakay, fè yon bagay a tèt yo dabò epi fè yon bagay a peyi a, ofri peyi a yon bagay paske anpil nan nou vwayaje men e pa abandone nou abandone, fò nou tounen nan batay la evantyèlman. Se sa k fè n ap ankouraje w pou mete tèt ou nan pi bon pozisyon pou w ka ede peyi a rive kote l vle rive a, fè pati de chanjman an. Inisyativ pwojè Tounen Lakay la, kòm nou te di w, nou te deja vin avèk 13 rezon pou ki pou ankouraje refijye konpatriyòt nou yo pou yo tounen nan lakay. Jodi a nou pote pou ou rezon nimewo 14 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. E sa nou vle di w ki rezon nimewo 14 la, se paske nou menm nou vle fè pati de demokrasi a. Kòm m te toujou di w, gon chanjman k pral fèt nan sosyete nou an, nou vle ke nou menm nou fè pati de chanjman sa a. Nan kenenpòt peyi ou ye a, depi w pa ann Ayiti, depi w se Ayisyen w ap viv nan peyi blan, ou konn ki jan sikonstans lan ye, nou pa bezwen ale an detay sou sa. Men, kòm nou te di w, prepare w mantalman pou chanjman ki pral fèt la menm pou fè pati de li. Se sa k fè jodi a n ap pote rezon nimewo 14 la pou ou ki se nou vle pou ou menm pou fè pati de demokrasi a, espesyalman nou menm ki toujou ap repoze nou anba pye palmis lan, nou vle ke nou menm, lè konstitisyon nou an refèt, lè chanjman an nan sosyete nou an inisye, nou pa vle pou nou, pou yo lòk nou deyò nan peyi a, pou nou pa kapab egzèse dwa sivik nou. Se sa k fè, n ap ankouraje tout moun, si w ap gade videyo sa a, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Ou kapab toujou vizite lòt rezon nou te fè yo, rezon 1 a 13 sou pwojè inisyativ Tounen Lakay la. Ou kapab pataje videyo avèk fanmi w, avèk zanmi w. Pale yo de òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, ki se yon òganizasyon ki te fonde pa de jèn Ayisyen ki konsyan, ki gen bòn volonte pou yo ede peyi a, pou yo ede tèt yo dabò, lè fini pou yo fè yon bagay a peyi a. Kòm nou te di w, rezon nimewo 14 la, se pou ou menm ou kapab fè pati de demokrasi a. Chanjman an pral fèt nan sosyete a, que l'on veuille ou non, chanjman ap vini. Nou menm k ap repoze anba pye palmis lan, avèk tou, nou konnen anpil nan nou, se sou do èg la n ap vole. Menm si n ap vole sou do èg la pou dèzane, men nou konnen lè èg la ateri, li pral depoze nou anba pye palmis lan. Kidonk, panse a sa, pataje videyo sa avèk zanmi w, fanmi w, pale yo de òganizasyon nou an, pataje ide yo, di nou menm, di nou ki fason ou menm ou ka vle wè nou pwomote kilti nou, nou pwomote peyi nou sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an. Ou toujou kapab vizite nou nan www.lanbimawonayisyen.org oubyen ou ka imèl nou nan lanbimawonayisyen2020@gmail.com. Ou kapab rele nan nimewo telefòn nou yo tou ki se 781 492 82 61 oubyen nan Google Voice nou ki se 781 355 65 81. Ou kapab kontakte nou an Ayiti tou nan 48 74 65 71 oubyen nan 33 85 95 01. Nou di w mèsi dèske w gade videyo sa, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Se òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen pou ou ki pote rezon nimewo 14 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, nou salye tout moun, nou di w mèsi.